Ayisyen toupatou, gwo bonjou bonswa pou nou tout, sa depan de ki kote e ki lè nou pral gade videyo sa. Jodi a, se avèk anpil kè kontan, anpil lajwa nan kè pa m dirèkteman e mwen kwè tou ou pral sezi gade e a aksyon ke mwen pral di w la yon sitwayen li menm li poze. Jounen jodi a, gen anpil mesye, gen anpil mesye marye, anpil moun ki nan kay ak madanm yo, yo di yo, yo toujou di, alò yo souvan di, madanm yo, se madanm nan kòmsi ki rete avèk yo. Se madanm nan ki pou lave, se madanm nan ki pou fè manje, se madanm nan ki pou netwaye, eksetera, fè menaj nan kay la. Jounen jodi a, gen yon mesye, aksyon li poze a, sa merite anpil felisitasyon, sa merite anpil ankourajman pou jan misye pale, pou jan li di, jan li ap sipòte madanm ni. Sa bèl anpil, antanke gason, ou gen madanm ou, ou pran swen madanm ou, ou okipe madanm ou, e answit, fi an nan kay la, l ap santi l ap viv, li p ap genyen kòmsi li p ap di ke li genyen yon mari, mari an pa itil li anyen, mari an pa ede l fè anyen nan kay la. Men antouka, sa aksyon mesye sa poze a, waw! Ou menm ki pral gade videyo sa, w a di m kisa w panse, kisa w panse de videyo a ou pral gade a. Men jis avan mwen prezante w videyo a, si w poko abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa frè m. Pa ezite fè sa zanmi pa m paske grenn abòne a l ap bon pou mwen anpil. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, pataje videyo a avèk plizyè zanmi, plizyè fanmi, yon fason pou videyo a kapab rive pi lwen. Mezanmi nou wè jan bagay yo chanje wè. Wè malere sa la, sa e pou madanm ni lap lave la. Ok, pou madanm mwen map lave. Hein? Pou madanm mwen map lave. Kòman w fè dakò yon bagay konsa? Oh, enben depi m pa kapab ou dwe ede m. Men m pa vle kòmsi fi a wap gate l. Lè wap lave pou li a kounya w pral gate l, kounya la l pap vle lave ankò. Ah, men si kò moun nan pa bon, se konn lave tout tan, si pa kapab. Ou ka ede lè w lè. Men pa pran sa pou abitid. Sa vle di tout rad sa yo la e ou k pral lave yo la? Mwen k ap lave tout. Sa vle di ou pral bay premye savon, dezyèm savon tou? Wi, rense, bay dezenfektan, fab klou endigo, mete nan solèy. Men èske fi a ap respekte w si w lave pou li? Èske. L ap toujou respekte m. Sa pa ka fè l pa respekte m. Men e moun serye, se moun serye, vakabon se vakabon. Paske gen fi a, Si w wè, bonjou manmi. Gen fi a si w wè w lave pou li, oubyen w fè manje, bagay sa yo fè ke l pa pran w pou gason ankò. Ah, sa e vakabon. Bon sa vle di pou ou menm gen fi ak fi. Gen fi ak fi, gen bon moun, gen vakabon. Wi gen vakabon, nan sosyete a gen tou. Sa vle di ou menm ou panse ou gen yon bon fi nan men w. Menm jan l fè pou ou, menm ou ka fè pou li tou. Wi, se sa lavi mande. Donk sa vle di bagay la se yon kolaborasyon, se youn mete tèt avèk lòt. Avèk lòt. Tankou aktyèlman la sa k pase madanm ou, li pa anfòm? Li pa anfòm. Li gen pwoblèm nan senti. Donk kounye a ou menm ou oblije pran, ou oblije kanpe pou leve pou lave. Wi, e w ap li kite pil rad sal nan kay. Èske w panse anpil gason tankou w konsa non? Ah non, Ayiti se yon peyi ki plen inyoran ladan l. Gen anpil men konsa tou. Ou jwenn mwens ki plis. Yeah. Tankou èske gen yon gason ki gen dwa wè l epi l ba w yon lòt non? Ah bon, lè moun nan mèt banm lòt non an, m pa bay sa regle avèy, lavi a e konsa l ye. Tankou l gen dwa di w ret a fanm. Ah, ou m deja konnen. L ap di sa. Ou pa pè pou yon gason pa di sa? Oh, pou m pè pou sa? Non. Sa lè vant manman m pa t touye m, pa lòt bouch m pa ka touye. Kòman w rele? M rele John. Ok John, kenbe la. Monchè, di madanm ou l gen yon bon mari nan men l, pa gen anpil gason tankou w, tande. Ok, pas. Ok.